Menm ke w pa ta pale avè m, m pa bezwen konnen w. Lè w wè yon moun ap pale yon moun epi w mande l sa l ap fè la, w annik vini w ap boure mwen nan kòlèt tifi a. Ey! Ou vin kanpe la w ap pale avèk vye bouzen parèy ou a. E pa Vye bouzen, si gen pou bouzen ou pou bouzen, men tout po vant ou dwa vin di moun bouzen, ou bouzen. Epi ou pa fè m sa tande. Non, ey, non, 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 ey, pa fè sa. Wè, ou gen tout, ey, talè. Gade ta fi a, mi gade sa l ap di moun bouzen. Pa pa pale. Se moun konn abitye bat. Se moun konn abitye bat. Ou vin pa pale fè mo sou li. Tande sa m ap di w la. Bèl menm ni. E li bèl sa m ap di w la. Tande sa m ap di w la. Kite l pale tou. Kon fèmen dan l la, l ap pale pou kite l pale. Si gen pou bouzen ou t bouzen, gad po vant ou. Non mwen m ap pale, ou se dwèt ou nan figi m non. Ou pa wè kòman m ye? Enben w ap vin di m bouzen, ou pa wè kòman m ye, ou nòmal. Se avè m ou konn abitye, m konn. Kòman ou pase la la, la. Se m ou konn abitye di betiz, ou pa gen dwa ap di demwazèl la. Ou menm jenn fanm, m ap kraze avè w. Non manman akrena, m ap kraze avè w tou tande. Gade, akrena, m ap kraze avè w tou tande. Si m te akrena m ta manman w. Pa, ey, ou pa gen dwa ap pale an moun. Pase, pase, pase. Ou pa byen fè ditou. W ap pale an moun, ou pa gen dwa pral jije moun nan. Lè w rive lakay m ap reponn. Yo, m pa gen kontwòl ou menm non, Dave. Epa nou, nèg la nou koze. W ap manje moun yo. Yo, ki fè w wè m pa pase nan baz la menn? Ou konnen papa m ap mete pede mete cho. Menm nan inivèsite a, m pa twò desann anba a non menn. M ap mawon pou kay lepè a, frè. E ti frè a, chak lè l vini, l ap kite nouvèl mwen. M konn fè nenpòt 3 jou m pa jwenn lepè a nan kay la. Chak lè misye antre, mwen m gentan soti. Chak lè l soti, m gentan antre. Oh, Peter menn. Pè a pa gen kontwòl ou menm. Ou koute fi, ou lage pè a nèt menn. Chè pa okipe fi. Se papa w redi pou ou, li ba w edikasyon. Si tout fwa kounye a jounen jodi a pè a bezwen w, li pa ka jwenn ou, pa ka koute fi non. Pou w lage pè a nèt. Monchè, rejwenn papa w tande papa. Sèl konsèy sa m te ka ba ou, rejwenn papa w patnè m. Pou al mete pè a nan po l. Pè a pa santi l alèz menm non patnè. Se di l ap tann pou m tann li la menm, m tann misye m pa ka jwenn misye menm. M fini menn, m pa ka ret la senpman menn. M pa gen lòt bagay pou m fè menn. E pou lari an m ye menm, m gen lòt bagay pou m fè. La m pa ka rete imobil la, chita la, pa fè anyen menm. Koz misye di m tann li menm, m ap tann li paske m gentan konnen misye pa ka ban m manti. M ap tann li pou m wè. Lè y ap kouri ak cheval la. Respekte lè a non. Ou konnen men. Lè a fò respekte lè a. Paske nan peyi sa w ap viv la, lè ou pa alèz a lè a menn, ou echwe menn. Sa k pase menm? Kòman aktivite yo menm? Kòman bouje? Konnen menn, depi wè lari an ye menn, pa gen anyen pou jere non menn. Jis aprezan la, e nouvèl pa w m t ap tann, kòm m te rele w, ou te di m tout bagay oke. M te di w sa deja, m te di w nenpòt travay lan, m ap fè l nòmalman. M te di w. Baz, e frè m ou ye. Mwen nenpòt kijan m pa ka bro. Yo, m sot pale a patwon la menn, misye pa anfòm la menn. Ou wè, e nan biwo a m soti la menn. Yo menn, menm ti frè m nan menn, depi a prèske, oh, sa k gen la? Yo bay milat y ap regle nèt wi menn. Men aktyèlman menn baz pou w pase sou kote menn. Gen menm mesye. Ay poze frè. Bay nèg yo menn, pa kite m la pran mesye. Ou konn bagay, e menm bagay sa m fèk ap pale a de frè menn. Yo, pè a mete m cho menn. Pou m pa pran lari menn. Ou nan bagay pè sa toujou menn. Ay papa vin la pa. Jan m ap vire a menn, m konprann li men lepè a konnen fò m pran ti plezi m tou menn. Se sa k fè m pa okipe lepè a menn. Tan pè a pase deja tande menn. Yo, sa k gen menn, nou deja nan lari an, ba yon bagay pè menn. Jan w ap lage l la la, m pa twò renmen l non, wè Dave ap pale avè m la, m on ti jan konprann li menn pase. M pa lage l pou renmen l non frè. Misye malad, ou konnen bra dwat misye ye menn. E mwen k pran plas misye kenbe baz, kraze san baz. Jounen fatigan nèg. Kounya la menn, pitit li a menn, e li k konn toujou al dèyè l, misye pa anfòm, misye lakay li. Donk, m kite moto m dèyè a la, nan biwo a, epi m ap rive pran piti a devan an pou li, epi m pase mennen l. Men sa pou m fè la menm? M pa konnen. Ale anbetan nou la. Men monchè, m ap tou mennen w kay nèg la mwen, wi, sa w fè. Bon, bro, jodi a w ap mennen m kay nèg la? Wi menn, ou wè tan m pase pran piti a menn, tann mwen nan ri Gani a. Bon m di w, ou te di m mennen m tann ou, ou pa t di m ou t ap mennen m kay nèg la, men èske w konn panse konsa nèg la pral resevwa w nan travay la? Paske lè w vini yon jan nòmal la, menm jan w ye an, ou vini yon jan nòmal la, ou toujou jwenn travay la depi anlè. Paske jan w parèt la, e konsa nèg la pral resevwa w. Yo, sa e pa yon jan dwa ba Ah, mesye, relax, mesye. Bonsoir. Bonsoir, madan Dave. Se madan Dave ki te. Dave, e pa m pa janm wè w. Sa pou fè pou wè? Oh, sa w ye pou mwen, Dave, e pa mennaj mwen ye? Mennaj mwen, kòman moun mennaj mwen? Sa vle di tout sa k te pase antre nou yo, nou pa t janm ansanm? Kòman moun t ansanm ak mwen? Kòman nou ye konsa? Sa w ap di m lan? E cheri, kòman ou kòmanse ap mal pale, kòman nou ye konsa? Ou annik parèt la ou vin bay, ou pa konnen Dave gen fanm ansent? W ap vin di mennaj Kisa, Dave gen fanm ansent? Wi, m gen fanm ansent. Talè, èske w serye? Kòman? Si m serye. Poukisa w di si m serye? Rilaks, papa. Bon, depi w gen fanm ansent epi tou nou te ansanm, ou pa t janm di m sa. Ou te prezante m de fo paran w deja? M te prezante w de fo paran m deja? Ke talè, e Dave koupe w li pa peye w? W ap mache. Kòman Dave koupe m li pa peye m lan? M t ansanm a Dave. Ou t ansanm avè m. Dave pa ka koupe m, li peye m. A kraze w, si nèg a kraze w, di konbyen kòb epi n ap peye w pou li. Men pa di sa, al chache Dave. Al chache, gen plizyè Dave, al chache yon lòt Dave. Cheri, moun ki bò ye, moun ki bò ye? Madanm Dave. Moun ki bò ye? Jis mande w bagay cheri. Se la m te ba w randevou pou w rankontre avè m. E di m pale a misye, m te di w sa tou, m pa konn si w bliye, m te rele w m te di w m pale a misye, e di m gen pou m mennen w kote l pou w pale avè l. Donk jodi a la menm, w ap tann mwen devan an kote m di w la nan antre Gagné a, m ap sot pran piti a epi m ap tou pase pou mwen menm w ap rankontre avè nou. Enben pa gen pwoblèm, e kou l cho l kwit, pa gen pwoblèm m al konsa men m te vle pou nèg lan jan w bat la menn, nèg lan ta konnen w s on nèg ki pwofesyonèl nan travay ou pral fè a, paske m pa konn ki travay nèg la ban m fè, m di w tout travay. Nenpòt travay nèg la ban m fè. Chè travay se libète. E bwa sa n bezwen. E pa jije n ap fè, e bwa sa n bezwen. Men bon m di w menn, ou konn lè avanse menn, lè avanse donk fò m al dèyè piti a menn. Jan m di w la, ou mèt al tann mwen nan antre Rigani a. Tande, tann mwen nan antre Rigani epi tou m ap pase menn moto m nan biwo a, m ap rive pran piti a devan an la nan kou a menn. Epi tou m ap pase pran w tou n ap tou al kabès la. M ap toujou. M pa gen pwoblèm pou m tann ou paske. Ou konnen m gen done. M konn fè anpil tan nan lari an. Ah monchè. M konn bèje. Vi lari a pa pou ou ankò. Imajine w menn, kolòn ou menn, kolòn ou se bra dwat yon patwon menn, ou nan lari sa. Kot bagay sa soti? Ou konn Iwan bon jan, epi men sa n ap fè baz. Jan m di w la, al tann mwen epi m pral dèyè piti paske lè a gentan avanse la. Enben m pral fè sa la. M ap tann ou. Ye, m ap tann ou. E m panse ou p ap kite m fè anpil tan ankò. Non monchè, m ap, piti a gentan lage monchè. Ou wè li? Lè a gentan rive menn. Piti a e mwen l ap tann sou lakou a la menn. M ale menn. M al dèyè l. Ye. Anben m ap tann ou wi. De ou pran. Mwen nan ba moun Latibonit. Pa okenn pran. Ou pran mwen jè. Nèg an savo m ye mwen menm. O mwen nèg Dave. Dave veye fanm lan pou l ale tande frè. Ou menm ki pa moutre sou moun. W ap mache w ap bay m pou yon grenn bagay lanmou w ap vin kale kò w. Ou te mennaj mwen w ye? M pral avè w. Bay yon sèso pou ou. Bay yon sèso pou ou. Chache yon lòt Dave tande. Dave, se menm non ka zonbi nan baz la la wi frè. A vre monchè nèg an savo m ye wi. Ah, ki pa what the fuck nèg an savo yo. M pa pot pantalon m pou bèl twal non papa. Konsèy nèg a ba w tounen a ti fanm nan tande kòm ou ta bay piti kòm ou ta bay piti konsèy tounen la kay papa l ou menm ba w konsèy tounen. Manzè ap mache bay m pou grenn bagay la, m pou grenn bagay la. M ba w konsèy tounen tounen jwenn fanm nan tande papa. Ah vre monchè pa gen sa pyès monchè. Dave, anben ok frè. Rest in peace wi bro. Ebyen ok one love. Ok respè frè. Ebyen ok baz. Ap travay tou le jou mwen menm m antre avèk kiyès sa. Manzè ap mache bay bagay m pran grenn bagay nan menl. Manzè konnen e mennaj li m ye. Kote m pral a manzè? Manzè ap mache bay bagay nan menl. M ala moun konsa. Grenn bagay m te bezwen pran m fin pranl. M pa ret sou. Sa k pase menm mesye dam? Kòman n ap vire? Ah. Yo, m pa tande sa menm. E ou ki tèt baz la menm? Pa gen lòt kou k ap fèt ankò? Menm ke mwen ki tèt baz la frè m, e nou k pou fè baz la cho wi menn. Ebyen ti mesye, banm di nou yon bagay. Sa k pase? Nou konn wè kay ki anba, kote lè n ap pase ti mesye anba, konn ti mesye ap fè radòt, yo konn ap bwè, ap manje. Kay moun anba yo. Ebyen m gon plan. Ki plan w gen la menm? Men plan pa m nan ti mesye. Konn sa n ap fè? Paske nou menm nou bezwen lajan, fò n jwenn lajan. Egzakteman. Men sa n ap fè. M pral pran pòz, m pral kwè m ap rive sou lepè a, m ap pale ansanm avè l. Ki lepè? E pa lepè m konnen anba a? Bon e li k gen lajan, m ap pran pòz, m ap pale avè l ke m renmen pitit li an. S'il le faut pou m bay lajan, pou m bagay. Bon plan wi. Oh oh. Sa bon wi. Plan sa bon wi. Sa bon wi. Sa bon. Men, kilè n ap met deyò? Lè nou vle. Kounye a, èske w panse pitit li an ap kole sou ou? M ap fè yon fason pou l renmen m, bon m gen lajan. Pitit li an pa konnen w nan baz? Non! Chèche. Sa k pase? N ap met zam oubyen? N ap met zam deyò? N ap pran trè dousman. Trè fasil. Sa m di pou ou? Pa wè non Chelsea, sa k pase menm? Ah pitit, depi lè papa m fin pati, tout jounen se ban m fè travay, m pa menm gen tan menm pou m etidye leson. M pa gen tan menm menm non. Men non, men non Chelsea kòman sa menn? E pa ti fri ou pa sipoze fè travay? E pa sa non, tout jounen li ap plede bat mwen. L ap bat mwen, wè menm rad mwen m pa gen tan pou m lave. Wè aprè de sa l fè m, m pran yon kivèt m ap lave rad mwen, Kounye a akoz pitit li an di l konsa l pa gen rad pou l mete, li pran rad pa kivèt m ap lave rad mwen an, li vide l atè a, l al pran rad pitit ou yo pou m lave. Ou wè sa bon? Sa pa bon, men èske e bon bagay ou te fè l tou? Sa m fè l? M pa fè l anyen non. Li di m konsa, o, e pa m sòti, pa m pa kite sèvant, e mwen ki sèvant li. Pitit li an wè, yon gode la, pou l pran dlo pou l bwè, mwen k pou vin klou l. Mwen m ap kite tout bagay, mwen pou vin klou l. Men poukisa w pa kite kay la? Li ta di yon bèl pawòl la wi menn. Bèl plan, li di yon bèl plan. Depi lè w nan baz la menn, ou resi di yon bagay ki nan sans mwen wi menn. Egzakteman. Men sa n ap fè. Pa gen tan a pèdi, depi jodi a la n ap kòmanse aktive. E sa l ye wi. N ap fè menm kote oubyen n ap gaye? Enben, n ap wè la plan an nan men l deja. Sa k pase? Tout bagay lanmò wi menn. Enben n ap jere sa. Nenpòt lè a mete n sou. Ey, Betty, plan nan men w li ye. Deja pa gen fè cho non. Ey, gade, ba nou bri. Deja. Enben ok. Respè. Deja di sa deja, pa gen fo fim. Non. Ok. Ay di w ap gad moun nan je konsa, pa gen lòt matant? Ou pa ka kay lòt matant menm? Non. M pa prale. Oh, fò yon jan w pete fyèl tenten nan kay la. Oh! Wi menn, oh, e se, oh. Eh, la m ale tande, m al lakay mwen paske depi m soti la, l toujou ap pale anpil, ann ale tande. Konsa w di pou m pete fyèl li? Wi menn, e meyè fason wi. Non, m pa Bon di w pa fè kite kay la, w pa kite kay la epi w pete fyèl kisa? Non, non, m pap kapab. Oubyen fè peye kèk bandi pete. Non, ann al lakay la. Fè tèt manzè.